Nou te jije bon, e kote ke mari sè Rose te rele nou pou l di nou kisa k pase sè Rose Georges, pa vre? Sa te vrèman etone nou, sa te vrèman fè nou sezi, pa vre? Egal, gen anpil zanmi yo ki toujou ap tande emisyon Vwa Evanjelik d'Orlando, ki renmen sè Rose, sitou lè l konn fè emisyon lè lendi swa ansanm avèk mari l, pa vre? And then, bon, nou konnen se moun pa w li ye, se atis pa w li ye, fò w ka konnen kisa ki pase sè Rose. E pa mwen ki vin di l, se mari a ki te jije bon pou m ta di pèp lan, pa vre, pou m ta di pèp lan, men kisa ki pase sè Rose Georges, ke tout moun renmen anpil, mizik li, pa vre? Tou sa. Byen vit, m pa konnen menm si m pa rete nan stasyon, but m konnen atravè Facebook, zanmi yo ap gen chans pou yo tande Frè Jòj, pa vre frè Jòj, mari sè Rose Jòj, k ap eksplike kisa ki pase sè Rose, pa vre? Kisa ki pase sè Rose, kòm nou tout konnen la isit nan Orlando, sè Rose se, m te ka di atis town nan, e toujou gen konsè li ki toujou òganize chak janvye, pa vre? Chak janvye, and then, bon, e difikilte te vin lakoz ke konsè sa pa t ka òganize ankò. Men, m te ka di, pa lontan de sa non, yo te mete yon lòt konsè sou pye. Men jodi an, sa k pase la? Sa k pase la? Nan lavi, yon tan pou chak bagay. Menm si w se yon bèl fanm oubyen yon bo gason, yon jou, yon fason oubyen yon lòt, ou gen pou w bwè dlo bouch ou e kouche ap gad tèt zòtèy ou. Lanmò Sè Woz fè anpil moun tris, paske se te yon adoratris ke anpil moun te apresye, pou m pa di tout moun, paske w pap janm jwenn tout moun renmen w, se nòmal. Mwen sonje menm nan kamyonèt Ayiti, nan bis, ou te toujou konn tande mizik Sè Woz ap pase, paske l te toujou gon mesaj l ap veyikile atravè mizik li yo, l ap fè pase atravè mizik. Ebyen jan w tande l atravè rezo sosyo yo, Sè Woz pran devan nou paske pa gen nou yonn ki vini pou n rete. Sè Woz ale fizikman, li devanse nou fizikman men kantik li yo ap toujou rete. Gen anpil moun k ap poze kesyon, kisa Sè Woz te genyen? Kisa k pase Sè Woz? Ebyen ann swiv yon ekstrè kote mari li, Frè Jòj, te nan mikwo Nadège, t ap eksplike kisa k pase madanm ni, ki se Sè Woz Jòj. An nou swiv ekstrè sa ansanm, n ap tounen. Zanmi yo please kouri di frè Jòj rele pou mwen paske genyen travay k ap fèt, fè fè pou nou ka konnen kisa k pase Sè Rose Jòj nou an ke nou renmen anpil, ki fè bèl mizik, ke tout moun toujou apresye. Yo banm kèlke minit. Ok, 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 banm gade, banm gade, banm gade si se frè Jòj. Alo, bonswa, alo, bonswa, alo? Bonswa, sè Nadège. Oh, alelouya, glwa a Dye. Frè Jòj, frè Jòj, bonswa, kòman w ye? Avèk Jezi mwen trè byen wi, e ou menm? Amèn, amèn. Nou trè byen gras a Dye, nou di Bondye mèsi. Frè Jòj, genyen travay k ap fèt nan Vwa Evanjelik d'Orlando, bòt Pastè Carole, ou konnen sa se ekip Vwa Evanjelik nou ye, ou menm a tout Sè Rose. Li di konsa, bon, li oblije kanpe travay la pou nou ka vin fè pèp la konnen kanmenm, paske nou di ou pral rele, ou konprann? Egal, travay la kanpe, yon pakèt gwo otorite kanpe l ap tann nou. Egal, pale a pèp lan, frè Jòj, eksplike sa k pase, kòman sa ye, pou yo ka konnen ki desizyon sa k ap fèt menm. Kòman w ye, by the way? M apresye sa. Mwen trè byen, mwen trè byen e mwen voye yon gwo kout chapo pou Pastè Carole ansanm avèk tout staff li. Espesyalman ou menm, nou remèsye w anpil pou tan ke w pran pou w fè sa pou nou. Pa gen pwoblèm frè Jòj, ou konnen e pou sa nou la, e sa Bondye di, ou konprann, youn ede lòt. Kounye a, sa k pase sè Rose nou an ke nou renmen anpil la, pa vre? Eksplike pèp la, ou konnen lavwa, jan ekip sa renmen sè Rose, hein? Nou wè, eksplike pèp la. Nou salye tout oditè, oditris Radyo Lavwa Evanjelik d'Orlando. E non pa w, se sèvitè w, sèvitè pa w, Frè Jòj, Pastè Jòj, nou kontan pou nou la ansanm avèk ou. Mezanmi, se avèk anpil tristès pou ke nou rele radyo a pou n fè w konnen ke Sè Rose pa w la ke w renmen anpil la, e kòm ou te deja konnen ke li fè sik, tansyon, kolestewòl, epi li te arive fè yon premyè stroke, e doktè eksplike li di konsa ke lè w fè stroke sou bò goch, se bò dwat ou kale. Lè w fè stroke sou bò dwat, se bò goch ou kale. So, premyèman, m kwè e bò goch li te ale, men kounye a la, se bò dwat la kale, yo di ke li fè stroke la sou bò goch kounye a, bò dwat la ale nèt, pa gen okenn mouvman ladan menm. Men, byeneme, lè m di nou sa, e nou oblije di bagay la jan li ye a, bagay yo pa look good menm, yo pa look good ditou, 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 ditou. Sa se youn nan rezon fè ke nou rele radyo a, pou nou mande èd de la priyè, kote ke aswè a, nou konvoke tout moun, tout sèvant, sèvitè Bondye yo, nan yon liy de priyè, kote ke legliz kote nou mache a gen yon liy de priyè, n ap itilize l aswè a pou nou fè yon konkou priyè pou sè Rose, pou nou mande Bondye gras pou fanmi lan. Epi, men priyè ap kòmanse a 8 è, 8 è pou 9 è, 1 è tan de priyè. Ou konprann? Ou konnen akoz de kowonaviris la, nou pa ka reyini an foul, an pèsòn, men n ap fè sou liy telefòn, ou konprann? Ok, ok. Bon, èske ou ka, ki nimewo liy telefòn nan, frè Jòj, pou si zanmi yo ta vle mande? Ok, paske, ban m fè vit, paske mwen ou vrèman prese la. Nou gon ekip ki kanpe la, gon ekip ki, nou kanpe yon travay, nou kanpe yon travay. Nou konprann, nou konprann, nou konprann sa. Ok. Pou sè Rose, men kòman l ye, ki kote l ye, nan ki lopital li ye, èske l ka pale, èske l ka reponn moun, hein? Kouri di sa kounya la. Li nan lopital Orlando Health, ki nan downtown nan, downtown Orlando. Ok. Epi, li pa ka pale ditou, li pa konn moun, li pa ka pale ditou, e li pa gen okenn konesans ditou, lè m di w bagay yo vrèman, okontrè, pou l pran souf, se nan machin yo ede l, yo ede l pran souf nan machin, ou konprann? Se sa, se sa. Di mèsi, thank you so much, mèsi Pastè Carole. Frè Jòj, nou pral tande w. Mèsi anpil. Ok, Bondye beni w, bye bye. Ok. Bye bye. Ok, ok. Tou nè, tou vi, tou peri. Nou tout ta sipoze klè sou sa. Jiskaprezan pèsòn poko janm ka abitye ak lamò. Pou yon gwoup moun, se chanje sè Woz chanje mond. Paske Jezi di nan Jan 11 vèsè 25, Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Yo pa pote okenn chagren.